Chawa pete, pandje pandje, Nud nan lari, se tout tit sa nou te ka bay a jenerasyon 2000 lan. Men, erezman, gen 2 moun ki fè diferans lan. Se Ariana avèk Abigail. Abigail se yon ti fanm Jakmèl, orijin Jakmèl, ki al patisipe nan yon gwo konkou Eloquentia ki t ap fèt an Frans. Li pote konkou sa a, kote ke te genyen 2400 patisipan, li sòti premyè. Nan jou final la, te gen plis ke 4000 spektatè devan l, manzè fann sal sa an 2. Tèlman li mete bagay. N ap raple nou ke Abigail se premye ayisyèn ki pote konkou sa. Dezyèm moun nan se Ariana. Ariana se yon tiktokez ki gen nan kontè l plis ke 15 milyon abòne ke li fè partou dans le monde. San l pa prezante nud, san l pa fè chawa pete, san l pa fè pandje pandje, sèlman des jès e des pti pawòl, des pti dans, des pti son ki fè lemonn antye ap swiv li. Se youn nan jèn fi, si l lage yon videyo, minimòm pou l fè se 1 milyon view. Aktyèlman, Ariana ap prezante Ayiti nan yon konkou an Afrik, kote ke l fè anpil moun ap pale de li. Anpil e anpil Ayisyen kanpe dèyè l. Se sa m te toujou di, pa kite Ayisyen al nan konkou kote ke l pral a drapo l ki pou gen vòt. Depi gen vòt, Ayiti ap rafle l. Pami gran donatè l yo, nou gen yon pakèt gwo donatè, nou kapab di byen blan. Pi gwo donatè l ki fè pale de li aktyèlman, se Doktè Rony Pierre. Doktè Rony Pierre voye yon mesaj dirèktèman a òganizatè yo, paske yo santi gen sa yo ta rele anpil magouy k ap fèt, kote ke donatè nou yo, yo bloke yo, yo pa ka voye kado. Enben, Rony Pierre nan yon ti mesaj, men sa l lage pou òganizatè yo. Jojo et Bovan, je viens d'apprendre que certains de nos donateurs sont bloqués sur vos pages. Jojo et Bovan, jouons le jeu honnêtement. Ne bloquez pas nos donateurs. C'est pas un fair play. Un jeu, un quart de finale, une finale, quel qu'il en soit, doit être propre, transparente et ouverte à tous. Les donateurs sont là pour soutenir, pas pour être bloqués. Si nous voulons une compétition avec fair play, respectée, chaque équipe doit avoir les mêmes chances. Respectons le jeu, respectez les supporters. La victoire doit se gagner par le mérite, pas par des blocages. On attend quelques heures pour voir que nos donateurs soient débloqués sur vos pages. Et nous le prenons très, très, très au sérieux. Merci. Sonje, konkou sa a, se yon konkou ki reprezante Ayiti, medam nou yo ale. Ariana al ladan l al prezante Ayiti. Mwen mande nou al vote paske nou nan dènye faz la kote ke nou bezwen vòt yo pou nou fè moun yo konnen Ayiti kanpe en un seul homme dèyè Ariana. Mèsi Ariana, mèsi Abigail. Mwen al fè nou konnen tou, jenerasyon sa a moutre ke nou li gen bagay pozitif li ka prezante. Ou menm jèn fi, ou pa bezwen vann kò w, ou pa bezwen fè chawa pete, ou pa bezwen fè de bagay negatif pou fè vann ou menm. Bagay pozitif ka fè w eklate tou, se pa negatif la sèlman. Mèsi a nou tout ki t ap gade emisyon sa a. Si nou pa renmen ankò, se ke nou pa abòne a paj sa a. Si nou kontan de sa m ap fè a, ban m yon ti like, abòne a kont sa a, epi kòmantè nou ap fè anpil. Se te Don Richie pou Jerè Media. Ebyen, nou ka fè anpil bagay wi. Mèsi.